tout moun, mwen espere ke nou anfòm, donk byenvini nan nouvo videyo sa. Videyo jodi a, se pral yon enstalasyon cheve e an menm tan, jan nou wè l nan tit lan, nou pral pale de sijè sa. Wè, jan nou wè l nan tit lan, se sa k pral pale, se sa k pral diskite la. Èske ou konprann? Videyo jodi a, li sponsorize pa yon konpayi ki rele World New Hair. So, konpayi sa voye pou mwen yon trè, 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 trè ekstrèmman trè bèl cheve. Donk, mwen pral montre nou cheve a, mwen pral enstale li, e an menm tan, jan m di nou an, n ap pale de sijè sa ke nou wè nan tit lan ki se mwen, ban m ka di bagay la menm, like. Sa k fè m mete sa, se paske, hey. Cheve an vini nan yon ti sak konsa ki make World New Hair. Gen cheve an ki pa ladan l la, paske m retire cheve an, m te gentan kòmanse penyen l. Donk, cheve an te vini nan yon sak konsa. Yo voye bone pou m mete anba perik lan. Yo voye kòt yo tou. Yo voye lashes. Gen kòt yo la ankò. Yo voye yon barèt. Ah, yo voye yon bando ki genyen non yo sou li. Lè w mete perik lan, ou just mare li avèk sa pou li kapab kole. So, thank you so much, World New Hair. Kounya m pral montre nou cheve a. Men cheve a. Ok. Se yon 13 pa 6, 26 pous, kinky curly. Ok, mwen renmen kalite cheve sa yo anpil. 26 pous, 13 pa 6, kinky curly, 180 pou san dansite. Sa vle di li vrèman genyen yon bon ti kou cheve, ok? M pap di yon bon ti kou, li gen yon bon kou cheve. Li trè founi. Jan m toujou di nou, swiv mwen sou Instagram, paske se la kòmsi nou ka pase nan videyo yo. Se la ke avi nou ka pase nan videyo yo. Donk, si nou pa swiv mwen sou Instagram, kòman n ap fè konnen lè m post yon bagay pou nou ban m avi nou? Ok, anndan perik lan genyen pens, genyen ti elastik sa yo pou sere li nan tèt ou. M pral pase yon ti fondeten ladan l. Ok, mwen te post sou Instagram, sa ou t ap fè si w aprann ke pwòp sè w oubyen frè w fè l ansanm avèk mennaj ou, osinon mari w, osinon madanm ou. Repons yo te anpil. Mwen seleksyone kèlke grenn pou mwen pataje ansanm avèk nou. M ap kòmanse pa ba nou avi m sou sa. Ok, klèman. Kisa mwen menm mwen panse de sa, kisa m t ap fè, eksetera. Paske, hey, sè w, mennaj ou, osinon mari w, kou a di. Kou a di, l reponn mwen anba kè. N ap evite fè kote moun sa yo fè paske, hey, yo te ka touye m tou. Yo te ka touye w pou ou menm pou yo te kapab viv ansanm, ann di pi alèz, pi legal. Rekonesan, m t ap peye kèlke moun pou kale mesye an. M t ap peye kèlke moun pou kale l. Jan, kale l, ba l baton. Yon moun konsa, ou merite pou yo fwete w, pou yo fwete w di. Epi pou fi an li menm, m t ap inyore l. M panse m t ap renye yon moun konsa. Moun konsa, m pa t ap ka kòmsi konsidere w kòm fanmi. Pou mwen se tou. Pa gen plis ke sa, pa gen mwens ke sa. Moun sa yo m t ap etire w nan kòlèt mwen, fè yon fason pou m ba nèg lan yon bon leson, fwete l, fè fwete l. Epi fi an li menm just etire l sou mwen, m pa ret sou moun konsa, klèman. M pral li repons pa nou yo, ok? Repons ke nou te ban mwen sou Instagram. Premye moun sa di, mwen t ap pran fòs, mwen t ap bat sè sa anpil, mwen fè l kite, mwen kite nèg la paske l pa respekte tèt li. Èske w wè? Mwen renmen nèg la m t ap bat wi. Li menm li di l t ap bat sè a, men mwen renmen nèg la m t ap bat. Paske nenpòt jan sa ye, nenpòt avans sè a te vin fè w, ou te sipoze refize. E vin kounya si se ta ou k ta fè l avans. Oh, wouyy zanmi m. Rest in peace ti zanmi, rest in peace paske m ap fè, m ap fè bat ou. M ap fè touye w non, bat ou. Donk, m pa dakò lefèt ke se fi an pou bat la, se gason an pou bat. Li te dwe reziste, ok, li te dwe reziste a nenpòt ki tantasyon l te ye a. Pwochen repons, sa te ka pa rive m non, depi m fin fè w fè konesans ak fanmi m, mwen mete limit, salitasyon m twò jalou. Ah! Sa te ka fèt sou de grenn cho w, ou pa janm konn anyen. Ou pa janm konn sa k ap pase ant ti nèg. Sa fè ti nèg se mistè. Lè yo anfas ou se bonswa, bonswa, sa kanpe la. Pou ou menm ou konnen pa gen anyen, pou ou menm ou konnen se salitasyon k genyen, e poutan tout afè yo ap fèt la anba jou la ou pa konnen. Next. Mwen t ap jis kite nèg la epi si m t ap kapab mwen t ap padone sè m nan, sinon mwen t ap jis rete lwen li epi lavi kontinye. T ap kite l konsa? Konsa? Nou konnen se pa aksyon di. Lè w fin viv avèk yon moun, ou fè yon tan ansanm avèk li, ou gen abitid ke w fin genyen, gon jan moun sa gate w, gon jan w gate moun sa, se pa fasil non timoun. Next, mwen separe ni a mennaj la, ni ak sè ou frè a. Ok, konsa senp konsa? Bagay la pa senp konsa non timoun, li pa senp konsa non. Pa gen vire wonn non. Mwen pa gen mennaj e mwen pa gen sè ankò. Sèl Bondye ki endispansab nan lavi m. Yes. Men, yon ti jan di pou kite l. Mwen, m pa gen pwoblèm avèk kòmsi kite epi that's it non. Pwoblèm m gen se kite senp konsa. Non, li pa ka konsa. Mwen t ap kite ak mennaj la epi sè m nan mwen pa kwè nou t ap janm gen pale ankò. Perik lan gen tul pa dèyè si w ta vle fè chou. Plizyè fwa m konn ap mete yo, m mete yo avèk tul la dèyè. M bliye koupe l. So, e sa k ta pral rive m la. M ap koupe tul dèyè a. Next. Sa e Ayiti. M panse nou tout konn Ayiti la. Pa t ap fè anyen non. Mwen plis anvi konn sa mennaj mwen ni sè m nan t ap fè lè mwen konn zen an. E sa k enterese m. Ti sa li toujou diferan menn. Ayiti toujou diferan menn. Kisa mennaj sa t ap fè epi avèk sè a lè ou konnen ke l konn zen an? Yo! Ça c'est une question. Ça c'est une très belle question. Sa nou t ap fè? Se sa k enterese Ayiti. E bagay kesyon an tou non. Sa n t ap fè lè n konnen m konn zen an? Answit, gen youn ki di nou tou kite. Mwen renmen kite senp sa. Mwen t ap tou retire kò m kot moun sa yo, yo ta fè konplo pou yo tiye m tou. Ya, m dakò. Mwen pa t ap ka reponn, m pa gen ni frè ni sè. Damn, ou pa oblije gen frè oubyen sè. But, se yon sipozisyon. Tout moun k ap reponn la yo, se pa paske sa rive, ok? Se jis yon sipozisyon. Ann sipoze ke sa ta rive, sa w t ap fè? Mwen tou retire moun sa yo sou mwen paske si yo jwenn touye m, y ap touye m. Bon pawòl, sa fè 2 moun ki di sa. Lagè, m ap goumen avè w. Lagè di fò pataje. Sa l ye? Sa w ap pataje a? On jwen bòz? On byè? Menm byè pa brade. Sa l ye? Koneksyon wifi? Kisa m ap pataje a? Wow. So if you need a very natural look, you have to bleach the knot. And I think it will be perfect. But I am not going to do that. I'm gonna try to style the hair. Si w vle kòmsi gen yon look ki vrèman natirèl, fòk ou bleach lace la. M pa vrèman bezwen sa paske mwen pral kenbe perik lan, se yon perik m pral vann. So se pou sa mwen pa bleach li. Si w vle cheve a pi kòmsi pla, ou ka spray dlo ladan l toujou, but mwen menm mwen renmen lè cheve a vrèman gen volim. Kòmsi kalite cheve sa yo mwen renmen lè yo gen volim. Donk, we gonna deal with it like this. I am not going to do baby hair 'cause, you know, guys, I am not a fan of baby hair and I don't know how to do it. Ooh, I look good. Oh my God. I'm in love with this hair. M ap pran lòt repons toujou. M t ap kite pou sè m nan, epi lavi kontinye, m pa t ap nan pale ak mennaj sa ankò. Lòt moun di mwen kite, respè m avan tou, bay tou de distans yo. Gen yon lòt ki di, bon, m t ap mande eksplikasyon dabò, epi sa pral depann de repons li. Ah la la. Nou t ap mete tèt nou ansanm pou nou jere nèg la. Oh my God! What the fuck? Moun sa di, sorry si m potko reponn, m te nan antèman sè m ansanm avèk ex mennaj mwen. Yes. Yes, that's what I like. Yon ki di, mwen tou, m pa t ap konnen l kòm sè ankò, e mwen t ap kite nèg li ba li, pou m pa janm kwaze ak yo, ok. Diva di, gen bagay ki pa akseptab, mezanmi. Yeah, gen bagay ki pa akseptab, men de tout fason, yo fèt, yo rive, e, wè, yo egziste. Yo egziste. Gen yon lòt ki di, m t ap kite fanm nan m fini. M t ap tou kite nèg la pou pa respekte m, epi sè m nan m pa t ap janm pale avè l. Bon, m pa ka li lòt repons ankò paske videyo a vrèman gentan twò long. Se cheve a, m espere nou renmen l. Yeah, donk vwala, se la ke mwen ap mete fen ansanm avèk videyo a. M espere l te fè w plezi. M ap ba w randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Byen si, depi gen kòd pwomo, n ap tou wè li sou ekran. Vwala! Di m sa nou panse de cheve a. Ok? Donk vwala, se la m ap mete fen avèk videyo a. M espere l te fè w plezi. Pa bliye like, kòmante, pataje, epi abone ansanm avèk chanèl la si w poko abone. Aktive klòch notifikasyon, konsa chak fwa m poste yon nouvo videyo, YouTube ap voye notifikasyon ba ou pou di w ke mwen poste yon nouvo videyo. A trè vit nan pwochen videyo. Bye! Bye!